Well, anvan m kòmanse, m ap pwofite okazyon sa a pou voye yon mo de senpati bay tout moun ki viktim nan dènyè vyolans ke peyi an konnen. Pandan m pa t la, mwen te deyò, m te Antalya, an Turquie. E nou pral gen pou nou fè le pwen sou sèten pwoblèm ke peyi a li ap konfwonte jodi a. Men mentnan, ann pale premyèman de rezime sa a, fowòm sou diplomasi te gen a Antalya. M pwofite salye chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti e sa k ap viv nan peyi etranje. Mwen te kite peyi a jedi maten de trè to. Vè 5 è 30, m te ale nan vil Antalya, ki se katriyèm vil nan peyi Turquie, e m kwè se la kapital touristik de la Turquie, jan mwen wè mesye dam yo te di l nan fowòm nan. Mwen te genyen plizyè bilateral. Premyèman, m te gen yon bilateral avèk prezidan Fowòm entènasyonal diplomasi a. Nou te pale de plizyè bagay. Men sa ki te pi enpòtan, ki te atire atansyon m, se lè li menm, ki se li menm ki reskonsab, anfèt, ki se prezidan tout gwo asosyasyon ant antrepriz prive an Tiki yo, e li menm, li te ap pale m de patenarya piblik prive an Turquie, kote ke se yon peyi nivo chif yo rive nan 100 milya de dola de patenarya ki fèt antre le piblik e le prive an Turquie. Nou te pale de kouman Ayiti li kapab benefisye de avanse teknolojik ki genyen nan peyi Turquie. Dayè, fò n di nou te akonpaye de 2 prezidan de chanm de komès, le président de la chambre de commerce du Nord-Est et le président de la chambre de commerce du Nord, ki yo menm se te 2 reprezantan sektè prive du kote ayisyen, ki te la nan rankont sa a tou. E nou te pale avèk reskonsab sektè prive a sou anpil opòtinite ki genyen nan peyi Dayiti e kòman nou yonn nou kapab travay avèk lòt ki pou pèmèt devlopman relasyon Turquie avèk Ayiti yo. Mwen te pale nan fowòm nan tou, te gen yon panèl ki te gen prezidan peyi Dayiti a, sèvitè pa w, ki te gen prezidan peyi Kosovo, ki te gen prezidan peyi Kenya tou, m vle pale de prezidan Kenyatta. M wè ke tout lòt moun ki te sou panèl la, te genyen mesye Joseph Borrell, te genyen d'autres panelistes, nou tout nou te rann nou kont ke bagay yo pa ka kontinye fèt jan y ap fèt la an matyè de relasyon ant peyi ki rich yo avèk peyi ki pòv yo. Sa vle di kisa? Depi Dezyèm Gè mondyal, lè tout nasyon te pran dispozisyon pou te mete sou pye Nasyonzini, ki sot fete 75 èm ane l ane pase, genyen yon bann lòt enstitisyon ki te mete an plas tou pou te redefini relasyon ki genyen ant peyi rich ak peyi pòv sou tè a. Apre 75 an, nou fini pa rann nou kont, e dayè kowonaviris lan, pandemi sa a ki frape nou la a, fini pa fè nou rann kont ke sa a gon gwo pwoblèm, apre 75 an, bagay yo pa ka kontinye fèt jan yo t ap fèt la ankò. E se pou sa mwen menm, nan entèvansyon pa m, mwen te klè, mwen te di si nou ap kontinye fè menm bagay yo e n ap tann yon lòt rezilta, sèke n ap fouye zye nou, dwèt nou nan zye nou, nan zepòl nou. Se pou nou kapab goumen pou nou fè yo yon lòt jan, si nou bezwen lòt rezilta. M te menm pale de nou menm dirijan di mond antye, lidè yo, ke ou nan sektè ekonomik, ou nan sektè politik, kiltirèl, sosyal, mwen te di jodi an, fò nou konprann nou se manm ekipaj bato a, e pèp yo se pasaje ki sou bato a. Sa vle di fò nou kòmanse vire koub la, paske si nou ap kontinye ale jan nou prale a, nou pral konnen yon peyi ki pi mal, yon mond, je dirais, ki pi mal, apre zafè pandemi kowonaviris la. Paske ekonomi peyi yo ajenou, e poutan nou wè se gwo efò k ap fèt jiskaprezan ant gwo peyi yo, nou wè ki gwo anons ki fèt pou peyi ewopeyen yo, nou wè anons ki fèt pa egzanp pou Etazini e dot lòt peyi, men mwen pran trè o serye anons ki fèt tou nan zafè enfrastrikti pou peyi a revni fèb yo. E m kwè nan tèt a tèt mwen te gen avèk prezidan Kenya a, se te yonn nan sijè ke n te pale de li, pou n wè si ansanm nou te gen dwa mete sou pye yon fowòm ki rele One Voice, kote pou nou tout ap pale d'on sèl vwa, sa vle di peyi ki pi pòv sou latè yo, peyi a fèb mwayen yo, nou tout nou ta ka pale yon sèl jan, ki jan l ap ye? M te bay modèl ke nou menm ann Ayiti nou fè avèk peyi Taywann. Pa egzanp, Taywann nan 10 dènyè ane yo, pa t janm te genyen de prè ke yo te fè avèk peyi Dayiti. Men, antre 2017 e 2021, nou genyen anviwon 250 milyon de dola de prè e de don ke Taywann fè avèk nou. E poutan, se tout sa nou vle yo k pase. Sa vle di, nou te bezwen rezo elektrik, kòb la, se sa l fè. Nou te bezwen sistèm ki mache ak solèy pou te ponpe dlo, se sa lajan an fè. Nou te bezwen sant semansye, sa vle di kote nou te gen 2000 tòn pa ane de pwodiksyon, jodi a nou gen 20 000 tòn, e se sa lajan an fè. Nou konstwi yon sant semansye nan sid, yonn nan nòdès, yonn nan Latibonit, e dènye bagay la nou konstwi, dizon avan dènye a, nou konstwi yon lopital nan Nòdwès, ki se yon gwo lopital de referans, atravè OFATMA, e mentnan nou derape avèk konstriksyon lise dekselans lan k ap koute 28 milyon dola. Kote nan kanpay mwen, mwen te pwomèt, mwen te di ke timoun k ap fè mwayèn 8 lekòl, mwayèn 9 lekòl, ki pa gen posibilite, ki fin fè sizyèm ane, yo pa ka gon kòd kabrit ki nan men yo, epi paske yo pa gen kòb, paran yo pa gen kòb pou voye yo lekòl, yo disparèt dan lanati. Lise dekselans sa a kòmanse konstwi, l ap gen pou l resevwa, petèt se pa mwen k ap la pou inogire l, se pwochen prezidan an, l ap gen pou l resevwa 750 timoun anndan peyi a an jeneral, timoun ki pi entèlijan yo, ki pa gen mwayen yo. Sa vle di, sa nou reyalize ann Ayiti a, se yon modèl ke l ye pou tout lòt peyi ke n ap pale lè nou di One Voice la. Se tout peyi k ap gen pou yo met ansanm pou n pale yon sèl vwa, pou n ta wè èd sa a m wè ki anonse an matyè denfrastrikti, e m byen kontan tou, mwen te tande l depi ke prezidan Dèzetazini li monte an fonksyon, li antre an fonksyon, m vle pale de prezidan Biden, ki te pale di rasism sistemik. E nou menm, nou pran l, nou pran pawòl sa trè enpòtan, paske lè n ap gade 25 peyi ki pi pòv sou latè yo, malerezman, sa m pral di a la gen dwa pa ranje sèten moun, men se sa l ye, tout se peyi nwa yo ye. Les 25 pays les plus pauvres de la terre. Se petèt Yemen ki petèt yon peyi arab, men tout rès yo, se de peyi ki an Afrik e se Ayiti ki nan Karayib la, ki nan mitan peyi sa yo. Se pou m di ke jodi an, moman an rive pou nou di laverite an kri, pou nou yonn, pou nou gade lòt nan zye, se sa m te di nan fowòm nan tou, pou ke verite yo nou di yo e nou fè bagay yo ansanm. Pou nou aprann ke pou nou pa nou yonn pa p voye toya sou lòt. Sa vle di peyi pòv pou nou pa ap di se peyi rich ki lakoz. Peyi rich tou pou di ke se peyi pòv ki gaspiye kòb la. Men ann fè l on lòt jan. Jan nou fè modèl Taywann nan, kote peyi rich la ou di ou gen tan lajan ou dispoze pou peyi pòv yo, enben vin avèk antrepriz pa w. Peyi pòv la menm idantifye sa l genyen pou fè. Pa egzanp Ayiti. Peyi Dayiti nou bezwen 60 000 sal de klas, 4 000 kilomèt wout, rezo elektrik, baraj irigasyon, lopital, sekirite. Se di sa yo, nou menm n ap di ki pwoblèm nou genyen, epi a se moman la, nou bay fich de pwoblèm yo, e lòt peyi k ap vini avèk kòb yo, yo vini pou yo vini avèk sosyete nan peyi yo, e li obligatwa, menm jan sa fèt avèk Taywann, ki vin fè rezo elektrik la, gen 23 lòt antrepriz ayisyèn ki benefisye de kontra nan lajan Taywann nan. Sa vle di Taywann, kontra a fèt pou 150 milyon, dizon 157 milyon, Yo vin travay yo menm, konpayi taywanèz la, men gon bann lòt antrepriz ayisyèn ki yo menm benefisye tou, ki ap travay nan lajan sa a. Sa a, nou panse se modèl sa yo jodi an. Nou la pou nou priyorize, paske se yo menm k ap bon pou ke pèp nan peyi pòv sa yo, pèp nan peyi soudevlope sa yo, yo kapab jwenn, yo ka rale yon souf, nou ka rale yon van pou bagay la pa kontinye fèt menm jan an. Pa egzanp, peyi Dayiti, lè nou pran de 1990 a 2021 ke nou ye a la, peyi a resevwa plis pase 20 milya dola. Kote kòb la? Kisa l fè? Pèsonn pa wè l. Enben, jodi an, m kwè moman an rive pou nou pa di kiyès ki lakoz. Se pa Ayiti ki resevwa l la ki koz, ni peyi ki bay li a ki koz. Sa vle di, modèl la, se li menm pou nou chanje. Sa vle di modèl la pa bon. E se pou se li klè, li nèt pou tout moun. Eksperyans ke nou menm nou sot fè ankò, n ap fè aktyèlman avèk Taywann nan, li klè. Li montre nou, kòb la soti nan peyi a, li vini an Ayiti, li fè egzakteman sa dirijan ayisyen yo te vle fè a. Pa gen batay. Nou te di, rezo elektrik, rezo elektrik konstwi. E nan tout peyi a, nan tout lòt ti vil, tout moun nan peyi a wè ki kote poto elektrik ap ateri, de kote lwen, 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 lwen. Men se menm kòb sa a. Se pou tout rezo sa yo k ap konstwi, se te yon prè ki te fèt, e se te pou sa l te fèt. Nou wè gen lòt konpayi, se pa konpayi taywanèz yo ki vin konstwi yo. Se menm jan an tou, nan zafè ponpaj solè la, nou te gen prèske 12,5 milyon a 15, dizon prèske 15 milyon dola. Se yon antrepriz taywanèz avèk dòt Ayisyen ki vini, ki ap enstale travay sa yo. Vwala sa, nou menm nou bay priyorite, menm jan avèk Lycée d'Excellence k ap konstwi, nou ap gen de soutretans ki fèt avèk de antrepriz ayisyèn. Se antrepriz taywanèz ki ap fè l. Bilateral ke nou te genyen avèk prezidan Erdogan, nou te fon anpil pale ansanm sou anpil domèn tankou konstriksyon, enèji, sekirite. Dayè, nou te menm pale de premye kontak ki te fèt pou nou te gen de bato ki te pwodui elektrisite anndan peyi a. Men, jan ke nou konprann li, nou wè l tou, Komisyon Nasyonal de Mache Piblik, lè pwojè a te rive, m kwè ke se te de pwojè sa yo ki te rive ansanm, se te General Electric lan e li menm. Li klè, e mwen menm tou m te dakò, ke olye nou te lwe, sa vle di pou nou ap peye yon kouran epi bato a se pa t pou nou l t ap ye, nou te priyorize 60 megawat sou Pòtoprens, 30 megawat sou Kap Ayisyen. Dizon mentnan 90 megawat sou Pòtoprens e 30 sou Kap Ayisyen. Sa vle di gen 60 megawat la ki enstale deja. Dayè, n a gen pou n pale de sa yon lòt lè, men nou wè tout dezòd yo kòmanse apati de premye jen nan peyi a, e se paske te genyen, an fèt, inogirasyon santral Kafou a ki te gen pou te fèt 5 jen, ki poko fèt, e m panse ke l ap fèt, paske se tris pou n di l, men se yon reyalite kote devlopman yon seri de moun li fè pè. E jodi an, nou rive nan yon moman kote fòk devlopman fè tout moun kontan. Menm jan peyi kote m sot ladann nan, Turquie, Turquie antre 2002 e 2021 an, li soti de 45 mil megawat, li pase a 95 mil megawat. E antre 2012 e 2020, se yo pran yon elan, sa vle di plis ke 70 pousan enèji sa, se lè sa ke yo enstale l. Pou n fè yon ti egzèsis senp, lè n pale de 45 megawat, 45 mil megawat an 2002, e nou pale de 95 mil megawat an 2021, m vle nou konprann byen. Se prè de 50 mil megawat an mwen de 20 an. E antre 2008 e 2000, antre 2012, je dirais, e 2020, yo pran yon pik, se tankou yo fè 40 mil megawat an 10 an. An 8 an, je dirais. Epi yo fè petèt 10 mil megawat an 10 an. 40 mil megawat, pou nou menm k ap tande m la konprann byen. On peyi, sa vle di se sèvo Tik yo gen menm nan tèt yo menm jan avèk nou. Se dirijan politik menm jan ak nou. E poutan yo pran desizyon, yo di bon oke y ap rezoud pwoblèm elektrisite lakay yo. Nan 8 an, yo konstwi e yo fè mache 50 mil megawat. Mwen menm m te di nan 5 an, m ap fè 600 megawat, batay pete. Batay pete paske 600 megawat mwen di m ap fè nan 5 an. Sa vle di lè m te di l an 2017, gen posiblite nou ka mete kouran 24 sou 24 an 2 zan, batay te pete pi rèd. Se pou m eksplike nou ke jodi an, moman an rive pou nou ouvè zye nou, pou n gade lòt peyi kòman sa ap pase, poukisa nou menm nou oblije ke l fèt yon lòt jan, paske nou se Ayisyen n ap viv an Ayiti. Jodi an fò n travay pou nou kapab mete tèt ansanm, Menm jan m di la avèk, pa egzanp, prezidan Erdogan, nan zafè enèji an, li gen dòt modèl ke Tik yo kòmanse ap eksperimante. Nan vil Istanboul, pa egzanp, ki pwodui 3000 tòn fatra, menm jan avèk vil Pòtoprens, ki pwodui, m kwè, anviwon 3500 tòn. An m di Pòtoprens e sè zanviwon, Kafou, Petyonvil, Taba, Site Solèy e ot, yo pwodui 3500 tòn. Aktyèlman, antreprenè ki genyen kontra pou pwodui kouran apati de fatra a, mwen te rankontre l. Li ap pwodui 80 megawat elektrisite avèk fatra. Fatra, ordures ménagères, nan vil Istanboul. Sa vle di vil la pwòp. Tout fatra k pwodui, yo fè kouran avèk li. E poutan nou menm, nou wè ki dega ke fatra ap fè isit. Menm jan, menm antreprenè sa a, li pwodui, men nan tan rekò, 100 megawat solè pou menm zòn ke m sot pale a, Istanboul. Se pou m di kouman li posib pou gon patenarya ki fèt antre peyi k rele Tiki a e Ayiti nan zafè enèji. M konnen Doktè Yvenson Calixte ki te genyen menm moman an, konseye m te voye nimewo antreprenè a ba li e m konnen yo an kontak pou nou wè ki pi bon mannyè kouran nou di pou peyi a genyen toutan an pou n kapab rantre nan enèji renouvlab yo tou. Lòt bagay avèk prezidan Erdogan ke n te pale, se sou zafè siman an. Nou konnen depi m monte prezidan an 2017, dayè, se te yon pwomès de kanpay ke m te fè sou plas Dam Gonayiv. M te di ke fòk gon izin siman ki konstwi nan zòn Atibonit lan. Dayè, pi gwo min siman ki genyen nan peyi a, se, dizon nan Karayib la, je m'excuse, se nan Latibonit li ye. Se Mòn Lapyè ki gen 25 kilomèt kare de matyè premyè. Malerezman, tout antrepriz ki te antre yo, yo pa t rive te aksepte pou te monte izin sa a. Anpil kontak te fèt, pandan n ap pale a la a, m te rankontre yon gwoup detranje tou ki te vini, e m konnen ke y ap travay, dayè m gen nouvèl ke y ap tounen avèk yon kantite de moun, men avèk prezidan Erdogan nou tou pale de sa tou, paske Ayiti jodi a ap konsome 4 milyon tòn siman chak ane, e poutan tout siman Ayiti ap konsome nèt an jeneral se lòt bò l achte l. M vle pou tout moun konprann sa klè, m tande gen izin siman an Ayiti, non pa gen izin siman an Ayiti. Gen izin dan sachaj, sa vle di kote yo mete siman nan sachè, nan sak, oubyen gen de moulen kote klenkè a vini, yo moulen l, epi yo mete l nan sachè isit. Sa vle di, moman an rive, fò Ayiti, nou kapab kòmanse reflechi pou peyi a kapab genyen yon vrè izin ki pwodui siman, ki pwodui klenkè, ki itilize matyè premyè ke nou genyen an pou fè siman, menm jan l fèt nan tout lòt peyi sou latè. Paske yon peyi pa ka bezwen 4000 tòn, je dirais, de siman, 4 milyon de tòn de siman pa ane, e nan 4 milyon tòn nan, nou fè 0 tòn. Mwen konnen ke lòt mesye yo gen pou yo vini, men m pale tou avèk prezidan Erdogan sou sa. Si lòt gwoup sa a, pye l ta chape, li pa gen volonte pou vini pou fini travay yo, pou omwen pou nou gen yon lòt gwoup ki kapab travay pou nou kapab reyèlman devlope sektè sa a ki se baz devlopman peyi a. Pa gen jan ke nou ka pale de devlopman si nou pa gen matyè premyè sa a ki rele siman. E nou te pale avèk prezidan Erdogan tou pou zafè sekirite a, pou zafè ekipman e materyèl, akseswa, sitou ekipman non letal. Sa vle di nou pale de ekipman de pwoteksyon endividyèl yo pou lapolis, ki meyè fason ki genyen, de kapasite yo genyen pou yo konstwi de veyikil blende de transpò, de twoup. Tou sa, nou te pale yo, e minis defans lan ki te la tou nan vwayaj la, m kwè yo siyen yon memorandòm dantant antre, anfèt, responsab endistri de l'armement turc e le ministre de la défense haïtien sou zafè bon jan relasyon ki kap mete ant la Turquie e Ayiti. M kwè ke si gon lòt pwen ke nou pa pale de li, nan kominike, nan nòt ke sekretè deta kominikasyon gen pou l soti, si gen pwen ke nou pa pale la, ki te, paske m konnen gen dòt moun ki te fè dòt bilateral, tankou prezidan chanm komès yo, m konnen yo te fè bilateral tou, yo menm, y ap, n a kapab pale de sa yo apre. Dezyèm pwen jodi an, Paske nou konnen, nou pa ta ka pale de vin pale la apre 18 me a, jodi an se 20 jen, pou nou pa ta pale de dosye ensekirite a. M kwè ke dosye ensekirite sa a, tout moun jodi a, se tankou tout moun di dosye ensekirite a se kounye a. Men m vle raple tout moun, peyi a antre nan yon sik enfènal depi, je dirais, 18 dènyè ane yo, yon cycle infernal d'insécurité, e sik sa a mete nou nan yon sitiyasyon kote chak tan nou oblije ap etenn dife. Nou sonje, an 2005, gon seri de non ki te konn fè lapli e lebotan. Pa egzanp, Amaral, Dedwilme, Evens Ti Kouto, Grenn Sonnen. Kote yo jodi a? Yo pa la. E lapolis la kote l? Lapolis la toujou la. Okontrè, lapolis la ranfòse. An 2005, lapolis te ka petèt gen 3000 moun, jodi a l gen 14 000, ou prèske 15 000 moun. Lapolis an 2005 pa t gen yon grenn blende, jodi a l gen yon kenzèn, ou dizon yon ventèn, ant sa k nèf e sa ki ize. Lapolis la pa t gen dè inite espesyalize ki ka fè dè operasyon, oke, o moman opòten dan dè zòn ki difisil. Jodi a, lapolis la, li kòmanse dote tèt li dè inite ki kapab pèmèt li rantre de kote difisil e pou al mete lòd nan dezòd. Lè m monte prezidan, te gon seri de non tou an 2017. Tankou m te konnen nan zòn Matisan, ou te gen Tèt Kale, Anèl. Nan zòn Ti Rivyè Latibonit, Odma. Nan zòn Site Solèy, Ti Oungan. Nan zòn Latibonit, Kanal Divan. Kote yo? Yo pa la. 2017 wi. Kote lapolis la? Lapolis la toujou la. Lapolis la ap ranfòse. E se pou m di l jodi a, m pwofite okazyon sa pou m di chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn k ap tande m la, pa gen pèsonn ki te ka vini w al nan devan yon pèp, ou pran pouvwa nan men l, epi jodi a pou te nan tete lang ak bandi. Mwen menm mwen fè kanpay pandan 22 mwa nan peyi a. Se te kandida ki te gen kanpay ki pa t gen vyolans ditou ladan l. Se te pale n te konn pale, se yon diskou ke n te genyen, e se te pou sa ke popilasyon an te vote nou. Jodi a, dosye ensekirite a, jan nou di l, se pa yon dosye jodi a, se yon dosye ki date, jan l ye a, de anviwon 20 an, pou n pli presi, 18 an. E se pou sa, m pwofite okazyon sa a pou m di tout aktè yo, aktè ki te nan fenomèn sa a depi lè l te kòmanse, m vle pale de entènasyonal la, m vle pale de gouvènman an, sa vle di mwen menm kòm chèf leta, premye minis lan ki la a, avèk tout manm gouvènman an. M vle pale de sektè prive a. Nou tout ansanm ki te mete men. M vle pale de politisyen yo ki te mete men, ki te fè nou te jwenn yon moso lapè, men ki pa t dire. Jodi an, fò nou kòmanse mete men pou nou kòmanse reflechi lapè a yon lòt jan. Paske m sonje, apre operasyon Bagdad, nou te vin gen atis pou lapè. Men, èske atis pou lapè ban nou sa n te swete a? Non. Sa vle di, apre, nou te vin gen CNDDR, Komisyon Nasyonal de Dezarmeman, de Demantèlman e de Rensèsyon. Mwen menm, sa gen 27 mwa, mwen te mete komisyon sa a kanpe tou. Èske jodi a, m di ke komisyon an, rezilta ke m t ap tann nan se li m jwenn? Non. Se pou m di ke pwoblèm ensekirite a, li pi pwofon, pwoblèm vyolans ki genyen nan Pòtoprens la, li pi pwofon ke jan nou menm n ap reflechi l la. Se pou sa jodi a, m mande kominote entènasyonal la ki te sipòte pwoblèm sa a, de 2004 pou rive jiskan 2017. M vle klè pou tout moun pa di ke m di se pou Minustah tounen ankò. Talè m ap tande se sa m di. Non, se pa li m di. Mwen di kominote entènasyonal la. Angajman ki pou pran ansanm ak lapolis nasyonal ki jodi a nou gen yon polis nasyonal ki genyen prè de 15 000 moun ladan l. Angajman ki pou pran avèk otorite etabli yo pou nou kapab jan nou te kòmanse fè l nan mwa mas e gen rezilta nou kòmanse jwenn pa egzanp nan enpòtasyon minisyon nan peyi a, jan nou te mande ke zanmi nou, peyi Lèzetazini te ede nou pou nou wè chak tan nou kenbe yon moun isit ki avèk bal, avèk zam nan sa ke li enpòte, pou pèmèt nou kapab remonte filyè moun sa a jiska kote moun nan, moun ki te mete l nan kontenè a. Sa a kòmanse bay rezilta, fò m di ke zafè minisyon an, li kòmanse vin pi difisil pou bandi yo jwenn li. E fò n kontinye sou lanse sa a. Moun ki konprann ki nan komès minisyon nan peyi a, se pou ke lapolis, li menm, tout sèvis yo, nou mete yo ansanm, nou fon sèl ki pou pèmèt ke nou rive sou yo, pou jan m konnen gen moun ki nan prizon, m tande de rimè, paske mwen m di se de rimè ke yo ye, paske jiskaprezan, kòm prezidan, m poko resevwa yon dokiman fòmèl, ni yon lis ki di m men moun k ap vann zam nan peyi a, men moun k ap vann minisyon nan peyi a. M mande minis jistis lan si li resevwa l, li di m non, jis li pa resevwa l. E m tande sa te pale nan radyo. Se pou m di tout moun jodi a, nou menm, nou pa nan danse kole ak pèsonn ki nan zak ensekirite ak vyolans anndan peyi a. M pwofite okazyon ankò, jan m te kòmanse a, pou m voye senpati mwen bay tout polisye yo, bay tout paran viktim yo, pou m di yo ke yon lòt fwa ankò, polis la frape, men nou pa ka kouri, nou pa ka fè bak. Polis la jodi a, n ap goumen pou n ranfòse l, pou pèmèt pou l ka kanpe goumen avèk moun ki konprann ki ka mete l an dewout. Lapolis, se kò legal ke nou gen anndan peyi a, se li menm nou la pou nou ranfòse, e se pou nou kontinye fè l. Jan enstriksyon pase a premye minis lan ki la a, direktè jeneral polis lan, kèlkeswa sa lapolis lan li bezwen. Mwen konnen gen anpil pwoblèm, gen anpil defisit, gen anpil sa yo bezwen pou yo travay, pou yo fè fas a moman sa a, yo gen pwoblèm, yo pa sou plas. E m ap mande DG polis lan, m konnen gen de kòmand ki te fèt, poukisa kòmand sa yo, yo poko rive? Si yon kote se avyon pou yo pran, Leta se pou l pran chaj ki pou peye pou yo kapab transpòte yo, pou yo rive, pou yo vini an sipò pou lapolis la, paske lè bandi deklare lapolis lagè, se yon sèl chwa ke lapolis genyen, se fè lagè avèk yo. E nou menm, au plus haut niveau de l'État, mwen di li, nous sommes comme la justice, cette femme aux yeux bandés, nou la pou n sipòte lapolis la a 100 pou 100, pou nou kapab di jodi a bandi yo, yo pa ka kontinye fè chemen yo ankò. Wout bare tout kote anba lavil la. M konnen ke lapolis aktyèlman ap fè operasyon kounye a e m felisite yo pou sa e konnen ke nou dèyè yo, nou p ap janm lage yo, nou pa ka kanpe pou n gade bandi k ap pran peyi a. Moun ki deplase yo, nou gen prèske plis de 3000 moun ki deplase nan zòn Matisan ki nan Kafou. Nou gen plis de 2 milye de moun ki deplase ki nan zòn Dèlma, ba Dèlma. M ap mande Pwoteksyon Sivil, FAES, Premye Minis lan ki la a, jodi dimanch lan menm, pou gen reyinyon dijans ki fèt, pou ke moun sa yo, nou pa kite yo kote yo ye a tankou de pitimi san gadò. PM, fòk nou reyini avèk moun yo, minis afè sosyal la, rapidman, pou ta fè yon reyinyon, pou nou wè ki pi bon mannyè pou nou vini an sipò a moun sa yo. Men moun sa yo, m ap di yo, Leta p ap kanpe gade, lapolis ap travay pou yo ka retounen lakay yo. Paske pa gen pèsonn ki ka kanpe pou mete yo deyò. Paske bandi, jan nou sot di l la, lavi bandi, se kout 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 ke sa dire. Jodi a fè m 4 an, 4 mwa sou pouvwa, m sot site avè nou 5 tèt de seri. E ou mèt si gen dezyèm divizyon tou, wi, gen twazyèm divizyon. Men sa yo, se tèt de seri yo. Yo pa la. Men ou menm jodi a, si ou pran plas tèt de seri, ou pral pa la tou. Menm jan avèk sa k pa la yo de 2017 a jodi a. Ou pral pa la. E lè w pa la, se pa byen ke l ap mwen di l, paske nou se Ayisyen, se pou sa m te mete CNDDR sou pye. Pou n te konnen, pou n te sispann twoke kòn nou ak lapolis ki se fòs legal peyi a genyen. Depi se sou chemen sa a nou ye, nou pran wout pou nou pa la. E nou p ap la. M ban nou sa kòm garanti. Pèp la, kontinye fè konfyans nan polis nasyonal la. Popilasyon ak polis la se yonn pou nou ye. Operasyon ki fèt yo, sè dènye tan yo reyisi, se nan kolaborasyon popilasyon avèk lapolis ki fè yo reyisi. Zak de vandalism k ap komèt sou biznis moun nan peyi a. Mwen menm k ap pale ak nou an se yon antreprenè m ye. Mwen konn ki doulè sa gen ladan lè yon moun prete yon kòb labank. Ou ale ou fè biznis ou, epi yon jou ou leve, se pòt la ou wè ki ouvè, pa gen anyen anndan an. Mwen kwè ke nan non Leta ayisyen, nan non tout gouvènman an, nou kanpe sou kote tout viktim sa yo. E premye minis lan ki la a, m ap mande pou prese prese gen ankèt ki mennen pou nou wè ki antreprenè, ki komèsan nan sektè prive a ki viktim, pou nou ka gade chita pale avèk yo, pou nou wè ki pi bon mannyè, paske se pou sa Leta ayisyen, li gen BNC, bank BNC se yon bank komèsyal li ye sèt, men li la pou sipòte nan moman ki pi difisil yo, lè gen pwoblèm. PM, fò w gade sa, moun ki viktim yo de ak de vandalism, bandi, tout plim, tout plimay, ki konprann se yo ki Leta a, men m ap voye nouvèl la ba yo ankò, tan ke yon bandi viv, pa janm long. Lapolis, pa gade dèyè, nou dèyè w. M pwofite okazyon an tou pou m mande tout frè m yo, tout sè m yo. M vle pale sè m ak frè m ki nan asosyasyon dwa imen yo, sè m ak frè m ki nan près la. Lapolis la pou yon fwa ankò, li bezwen nou jodi a. Pèp ayisyen an, pa vwa pa m, li voye m pale avè nou. Pou l di nou jodi a li bezwen nou. Li bezwen nou pou n ka kanpe bò kote lapolis, pou n ka kanpe pou n fè yonn avèk Leta a, pou n wè kouman pou n mete fòs nou ansanm, laprès, ki s on pwisans, ki s on pouvwa, pou n wè kouman n a fè pou n met tèt nou ansanm, pou n goumen kont fenomèn sa a ki soti pou mete nan zòn metwopolitèn nan atè. Paske Pòtoprens se vil nou, zòn metwopolitèn nan se zòn nou, nou pa kab kite li tounen yon zòn de non dwa an jeneral. Frè m ak sè m ki nan tout asosyasyon dwa imen anndan peyi a, pwotektè sitwayen an k ap tande m la, m konnen ke ou nan yon enstitisyon endepandan, men jodi a, lapolis la bezwen soutyen nou. Leta bezwen soutyen nou, bezwen sipò nou nan gwo batay sa k ap mennen kont bandi ki soti pou mete lapolis ak Leta ajenou. Nou menm, nou di l, nou kanpe fèm dèyè fòs de sekirite nan peyi a. Lame Dayiti, mwen konnen ke lapolis toujou pafwa, atravè chèf CSPN nan, mande nou sèvis nou pou nou fè kouvèti pou yo. Nou pa nan operasyon dirèk, men nou menm tou, touse ponyèt nou, paske depi nou te fè chwa, menm si jodi a, se petèt 5 ou 600 militè ke nou gen nan peyi a, men, pa gen fè bak. Touse ponyèt nou, lè polisye yo devan, yo menm lè yo konnen nou dèyè, lè yo vire dèyè, se pou yo konnen pou yo wè nou la. Se pou nou batay ansanm avèk yo, pou nou mete lapè, pou ke serenite tounen anndan fanmi yo, pou moun tounen vin viv trankilman nan katye yo. De katye lontan ki te, se de katye ki te repite trankil, jodi an, nou wè katye sa yo, se nan yo bandi kòmanse ap fè lapli e le bo tan. Moun Pòtoprens, moun Kafou, moun Petyonvil, moun Dèlma, moun Site Solèy, moun Taba, moun Kwadèboukè, an nou sere kole, mete tèt nou ansanm, moun Matisan, avèk fòs de sekirite yo, pou bon jan repons bay, pou nou kapab mete tout bandi yo hors d'état de nuire. Paske bandi pa janm pran plas fòs legal nan kenn peyi sou latè. Jamè. Fòs legal yo, se yo menm ki la pou yo kapab mete sekirite, konbat banditism, remete lòd kote ki gen dezòd. Mwen renmen nou anpil. Batay la pa fasil, l ap kontinye fèt. Paske fòk li fèt, chanjman, li toujou difisil pou l fèt. Men pa bliye m di nou, chanjman an, se li menm ki pou fèt si nou bezwen gen yon peyi meyè nan 10 an, nan 5 an, nan 15 an, nan 20 an k ap vini. Mèsi anpil.